Inisiyativ sa a batize Konsèy Tranzisyon Pèp Souvren. E pa pa aza nou rele l konsa. Li batize Konsèy Tranzisyon. Pèp Ayisyen, jodi an, zanmi, kanmarad ki nan Lwès, ki nan Gran Nò, ki nan Gran Sid, rejyon pa n, Leyogàn, Tigwav, Grangwav, Lagonav, lè n konsidere zanmi, kanmarad ki nan Plato Santral, ki nan Latibonit, inivèsitè, jenès, laprès, dyaspora, sektè dwazimen e sektè popilè, nou tout nou te chita, nou chwazi 9 sitwayen apati de pwofil sa yo, etid ki fèt sou moun sa yo, e nou chwazi sa ki pou dirije konsèy lan, sa ki pou tou vin manm konsèy la. Pa konsekan, apre tout sektè sa yo reyini, yo chwazi Madam oubyen Doktè Eugenia Romain kòm prezidan konsèy la e li gen CV l la. CV li se yon bagay ki enòm. Se yon moun ki fè doktora nan syans politik. Li se yon rèktris inivèsite. An menm tan li menm se yon enfimyè. Li jwenn plizyè dekorasyon o nivo entènasyonal e li fè oubyen l pase nan tout inivèsite ki nan kapital lan prèske. Se yon moun nou kwè ki kapab ede nou. Dezyèm sitwayen nou chwazi. Nou chwazi ansyen senatè Edgar Leblanc ki pou vin. Ki pou vin kòm vis prezidan konsèy la ansanm avèk lòt moun nou pral site la yo. Twazyèm li, nou chwazi Jacques Saï Joseph kòm yon moun. Kanmarad k ap manifeste nan Grandans, kanmarad k ap manifeste nan Okay, nan Aken, kanmarad k ap manifeste nan Jakmèl, kanmarad k ap manifeste nan Miragwàn, kanmarad k ap manifeste Leyogàn, Tigwav, Grangwav, yo chwazi yon kanmarad nou ki rele Val Jean Elie. Se yo tout ki te reyini nan gwo reyinyon, yo chwazi sitwayen sa a vin jwenn nou nan konsèy la. Kanmarad Gonayiv, kanmarad ki soti nan Latibonit, kanmarad ki soti o nivo Plato Santral, yo te reyini ansanm, yo chwazi sitwayen ki rele Jacques Rubens Bordenave, ki li menm yo chwazi l pou l fè pati. Aprè anpil chita ak pati politik, òganizasyon popilè nan kapital lan e pwovens, avèk anpil militan, yo chwazi Peguy Jean kòm yon manm konsèy la. Apre nou te mande dyaspora yo konsilte antre yo. Apre anpil konsiltasyon, yo transmèt nou Jerry Moncaire kòm moun ki pral manm konsèy la. Aprè anpil reyinyon, se pa zanmi nou sèlman nou kwaze sou teren politik la. Yo di pou moun k ap manifeste yo, menm lè gen nan yo ki pral fè pati de gouvènman k pral monte an, men pou konsèy lan, yo chwazi kanmarad nou ki rele Jean Renald No Léonard. Yo chwazi. Pou tout katye popilè yo. Pou tout katye popilè yo. Apre, nou te reyini avèk notab yo, avèk òganizasyon ki nan katye popilè yo. Yo chwazi sitwayen Jérémie Dupont kòm moun ki pral fè pati de konsèy la. Prensipal oubyen misyon konsèy sa a, li pa lòt. Tranzisyon sa a, li gen an premye pou l chita ak tout sitwayen yo, pou l chita avèk menm lòt gwoup ki te di yo te chwazi fè lòt komisyon e pou yo antann yo, pou yo chita avèk rès palman ki la a, pou yo chwazi yon premye minis. Lè yo fini, yo pral konsilte tout sektè anndan peyi an pou yo kapab konplete kou kasasyon an e aprè pou yo chwazi 9 manm pou yo kreye yon konsèy elektoral. Nou prezante konsèy sa a, depi nou fin lanse l la, manifestasyon an pral pi rèd nan 4 kwen peyi a. Jiskobou! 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 Konsèy sa a, li p ap la pou l tranche pou yon sektè. Men fò l sonje, fò l sonje, se yon inisyativ nou menm pitit Desalin met avèk lòt pati politik, met avèk òganizasyon popilè, met avèk militan nan tout 4 kwen peyi an ki lanse inisyativ sa a. Sepandan, se pa yon pati politik. E sitwayen yo, se pa pati politik ki voye non yo. Men se sitwayen yo ki vize yon seri de non e yo di y ap chwazi moun sa yo ki pou pote chay sa a pou yo kapab retire peyi a nan sa l ye la a. Sepandan, m ap di sitwayen yo tou, èske nou wè ni loksidan, ni gouvènman Ariel la, yo fè tout sa yo kapab pou yo enpoze yon altènativ, yo pa kapab. Yo fè tout sa yo konnen pou yo vin avèk tout nan peyi a, yo pa kapab. Paske jodi a pitit Desalin yo je nou kale pèp ayisyen. Pèp ayisyen, otomatikman, otomatikman, otomatikman konsèy sa pran plas nan tèt peyi an, peyi an debloke, manifestasyon ap kanpe, gaz lan ap debloke, e tout zam ap fè lapè nan peyi a. Wo, wo, wo! Fò w konnen gen moun deyò la baz, fò w konn sa. Fò w konnen gen moun k ap filme deyò la baz, fò w konn sa frè. N ap di tou, nan menm sa nou prezante a, gen anpil lòt pwen, men revandikasyon mas yo, se pa konsèy la ki pral satisfè yo non. Konsèy la pral akonpaye gouvèneman an. E gouvèneman k pral monte an, fò l gen reprezantan klas mwayèn nan ladan l. Fò l gen reprezantan peyizan yo ladan l. Fò l gen reprezantan ouvriye yo ladan l. E fò l gen reprezantan moun geto yo ladan l. Fò l gen reprezantan moun k ap manifeste tout jounen yo ladan l. Nan moman sa a, m vle adrese a lansanm militan ki la, m vle adrese m a nou. Militan ki la yo, m vle adrese m a nou. Èske nou konnen travay nou fè la a? Loksidan tèlman pè, sektè ekonomik la tèlman tranble, yo di blan vin ede nou non, men moun yo manje nou. Se pou la premyè fwa sektè ekonomik lan li etone konsa. Yo pa te janm kwè kiyès ki fè l. Se vanipye wi k ap manifeste avèk men yo de bra balanse nan lari a. Pèp ayisyen, Polisye yo ki te ban nou gaz lè n ta pral devan anbasad amerikèn nan, nou pral pote plent pou yo lendi oubyen madi. Dezyèmman, konsèy sa a, otomatikman li fin enstale. Nou mande yo oubyen nou solisite yo pou yo travay ak tout sitwayen de bòn volonte, ke sa ki isi, ke sa ki lòt bò. Sitou nan domèn gaz lan, tout moun ki gen pwa politik, ki gen enfliyans. Konsèy sa a pa pou yon moun, men se pou peyi a. Kèlkeswa moun ki gen enfliyans, ou ka ede peyi a. Mete pwa enfliyans ou deyò. Mwen menm, si m ka travay avèk yon seri de peyi, m wè gaz pwopàn nan, m wè l enpòtan pou lavi Pòtoprens. Si m ka travay avèk Bolivi, m ap di Bolivi ede nou. M wè gaz la enpòtan. Si m ka travay avèk peyi Venezyela, m ap di se pèp souvren ki mete konsèy sa a. Se pa yon gouvènman ilejitim. Se pa yon gouvènman dekriye, se pa yon gouvènman dopresè, se pa yon gouvènman vagabon. Ebyen, otomatikman konsèy sa a etabli. Nou mande tout peyi pote sipò yo ba Ayiti. E lè m di tout peyi, lè m di tout peyi, ikonpri Lèzetazini. Si Lèzetazini pa vle pote, men si l pa pote, pa gen pwoblèm, men pa anmède nou. Dyaspora nou yo, moman rive nou menm, nou mande nou pou n voye je sou Ayiti. Konferans sa a se yon gwo desizyon politik nou pran nan lavi nou kòm pèp lontan lontan. Se pa moun pwovens yo ki t ap reyini, se pa vanipye yo k ap reyini nan lari an ki ta pral pran gwo desizyon politik sa a non. Yo t ap pran l pou nou. Jodi a nou pa kite yo pran l pou nou. E sa ki fè nou plezi, se pa blan ki vin chwazi moun yo pou nou. Men, fò konsèy la konnen, fò l travay avèk kominote entènasyonal la. Tout kouch, tout plimay. Fò konsèy la konnen, fò l travay avèk elit ekonomik nan, tout sa ki vle. Fò konsèy la konnen, klas mwayèn nan, etidyan yo, fò konsèy la favorize antre klas la pou paran yo. M sot di sa nan konferans lan, gon pakèt moun ki viktim nan tout kat kwen peyi a. Klas mwayèn. Fò gouvènman travay pou ede yo. Gouvènman sa tou, nan menm dokiman sa a, li genyen pou l ogmante salè minimòm nan. Li genyen pou l soulaje anplwaye leta yo avèk yon ti ogmantasyon. Li genyen pou l soulaje pwofesè lekòl yo avèk yon ti ogmantasyon, ti pèsonèl sante yo, e an menm tan tou, moun k ap travay nan leta yo. An gwo, depi konferans la fin bay, li pa pou pèsonn moun, li pou pèp ayisyen an, tout moun mete fas sou nou, mobilizasyon. Konferans la fini. Tout moun ki nan barikad yo, lè nou wè moun ki malad, lè nou wè anbilans, lè nou wè medikaman ap pase, kite yo pase pou yo rive a destinasyon yo. Paske nou tout konnen peyi yo fè nou mal, yo pote tout kalite maladi nan peyi nou. Si jodi an nou kontinye ap malad, fò n pote solidarite e nou mande jodi an gen de peyi ede nou, men se pa tout pou yo voye nan peyi nou. E m pa t ka fini konferans sa pou m pa salye la Grande Chine e peyi Larisi ki pote tout solidarite yo ban nou nan moman difisil sa. Ayibobo! Ayibobo!